E yeah patnè m, w ap swiv man. Monchè, kò l te pran frap pa dèyè a la man, pandan nèg la t ap fè bak, w ap gade pou wè la man. Glisaj anba a. Epi pòt la pa ka fèmen byen man. W ap swiv wè bay foko limyè a e rete dèyè man. Ou konprann sa m di w la man, li pa ka fèmen byen. E m gen lenpresyon bò si ou pral wè sa pou fè ladan l, se annik demonte pòt pou wè sou dresaj tout bagay. Ou konprann sa m di w la man, w ap fè m konnen dakò. Wè baz, wè pòt la ouvè nòmal, wè. Ay pòt la fanmi. Ay vye limyè a m met ladan l an atandan fè prezantasyon. A m pral achte lòt limyè a met ladan l pou ou baz. Ready? Sa vle di la, m kite l konsa pou jodi a baz, wè. Pòt la ouvè nòmal. Sa sèlman rete, se ti pati sa yo, ou konprann? Sa sèlman rete limyè a, m pral met limyè a ladann la, lè m fin met limyè a n a wè tout bagay, ou konprann sa m vle di nou. Pa bliye se Bòs Douko a li ye, pa gen de nan vil la, nou menm n ap ba ou sèvis, ou konprann, kèlkeswa jan fason sa ye, ou konprann, ti machin sa, e m fin ansanm avè l la, mèt li pral vin dèyè l talè la konsa, men kijan l rete, ou konprann sa m vle di nou. Ya baz, wè, m gentan mete l pou ou baz. Ou konprann sa m vle di w lan? Men ni. Ou konprann? Sa se pati kònè a, m pintal. Sa se parachoke a, li ret jan l te ye a. E pa jan l bay la, ou konprann? Alò sa men ni baz. Ou konprann? Wè. Jan w wè l, jan l sa ye a, e konsa lòt la ye, wè. Sa vle di, demen si se ve men, demen si se ve ou ka vin ba, ou ka vin tcheke l tande fanmi, bò midi yo.